Waw! Je suis fier d'être chrétien. Eyy Bonswa frè m ak sè m yo, mwen salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa. E se deja frè w zanmi w e Estime Ediatis pou Kris. E jodi a mwen pote yon ti videyo pou nou tou kout ki se kijan pou travay yon foto si w pa bezwen peye moun lajan pou fè sa pou ou, yon foto sou aplikasyon sa ki rele Pixar. Ebyen avèk aplikasyon sa ou ka fè plizyè bagay, ou ka fè plizyè bagay, anpil bagay. Egzanp si w ap gade e ti foto sa w wè la, moun sa, demwazèl la Ayiti, epi lòt moun sa Chili, epi wè yo fè foto sa, ou te ka di se menm kote y ap viv. Ebyen mwen pral montre w kijan pou fè e yon ti videyo. Pa bliye ou sou chanèl se li byen estime a. E si ou poko fè sa, mwen envite w fè sa. W ap bo anba w pran bouton wouj ki make subscribe oubyen s'abonner, sa depan de lang telefòn ou an ye a. Pwofite fè sa pou mwen zanmi m, ke Bondye va beni w. Ebyen sou chanèl sa w ye a, toujou gen anpil bagay evanjelik, tankou mizik, feyton, konsèy, tout bagay. Depi w bezwen adore oubyen vin loure e vin pran des egzanp, vin sou chanèl sa, m panse ke w ap jwenn bagay enteresan. Ebyen nou pral kòmanse. Nou pral kòmanse e avèk videyo a. Mi aplikasyon sa ki se Pixar, epi sa w fè, ou ouvri aplikasyon. Pap. L ap ouvri la. Epi lè l ouvri. Ya, n ale. La ou vle la, ou kote make, mwen, m pa konn ki lang telefòn ou sa, nan make todas foto. Swa ka di tou lè foto, ou vini, ou tape mo sou li. Ou klike sou li. Klike, klike sou li, epi w ap chache foto, w ap chache, w ap chache, w ap chache, w ap chache. Mwen, m gen anpil foto. M gen anpil foto, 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 m gen anpil foto. Bon, mwen ki foto m ta pran pou pi fasil, yon foto k ap pi fasil m te ka pran. Bon, m pa nan. Ok. Ban m pran ti foto sa pou m pa nan anpil fè lòt bagay. E tankou piti sa e ti kouzen m, epi m fè sa. Wè la, men tout sa ou sa bay pou travay. E soti pou travay, foto bèl, tout bèl. Epi m vin la kote gen ti sizo a, m klike sou li. Epi ban m ti bagay sa. Pandan ban m ti bagay sa, l ap ban m opòtinite pou m koupe foto a, pou m retire tout pati sa. Epi sa m fè? Ale m konsa m koupe. On pa semèn konsa, m koupe, m koupe, m koupe konsa, m koupe la, epi m fè sa. E lè m fin koupe foto sa konsa, epi m vin la nan flèch sa, m klike sou li. Fap. Ah, wi, misye. Epi lè w gade kote sa ki make ki gen fòm zye a, ki gen trè pase sou li a, m vin gade sou li, mwen kijan, kijan li ye, sa vle di. Bon, se yon egzanp pa bon. E mwen kijan li, epi m retounen ankò, epi m bay foto a zoom. M bay foto a zoom, epi m ap retire, si m ap retire ti kras yo ki rete a. M retire ti kras yo ki rete a, m fè l byen parèt. M retire ti kras yo, tankou epi m ba zoom la, m ka retire anba kou a. Sa vle di pou m montre w bagay la byen jan pou fè l. Plen pou m ba zoom. Tankou nan pye a la, lè w gade nan pye a la, epi m bay zoom pou m ka retire. E pou m ka koupe l byen. M ba l zoom. M fè sa. Sou sa m ap fè a byen. E lòt semèn m ap fè ti travay ou tou, ou pa bezwen peye moun pou fè ti foto pou. Epi lè m fin fè sa, epi m pa konnen, e pa w l ap make anrejistre si se an fransè li ye, pa m nan make guardar, si se an anglè l ap make save, sa depan de lang telefòn ou an ye. Ebyen, m guardar pa m nan la, kòm se an espanyòl li ye. Ebyen sa m vini fè, lè m vini, kounye a, m te la, m fè yon ti avanse. Tout sa se zouti pou travay, zouti nèt pou travay. Ebyen, m vini la, nan agregar. M pa konn kijan pa w la make la, m fè sa. Fò. Kounye a m pral chache yon fon pou m mete l. E m pral chache yon fon pou m mete l. Bon, m pral mete misye bò ti machin, bò machin sa. Bon, m pral mete misye bò, m pral chache machin nan pi pi toujou. Pase foto sa, m te gentan travay yo. M te gentan travay foto sa yo deja. E egzanp foto sa, m te gentan travay foto sa, bon, ban m pran lòt. Ok, ban m pran machin sa. Epi m vini la, e m vini añadir l. E si se an fransè l ap make ajouter. Epi m chache yon fon. Jan m di w la, m chache yon fon, eskize m, se sa. M chache yon fon, kote yon bèl fon, yon bèl fon. Kote yon fon, kote yon fon, kote yon fon, yon bèl fon, yon bèl fon. E pa depase nou, paske foto anpil. Ok, men nèg yo. Men nèg yo. Epi m ap pran oto sa. M klike sou oto sa. E sa se oto a. Epi, sa m fè, m vini la. M kite oto a la, m vin agregar oubyen ajoute. M al pran foto m te travay la. Foto m te travay la, sa ye, se piti a, men piti a. M pran foto m te travay la sa. Premye foto k ap gen an la, se li menm. M pran foto a. Epi m ajoute l. Fouch. Kounye a la, lè w gade, w ap wè, e gen 4 pwen. Pwen sa se pou fè anlè, pwen sa se pou fè anba, sa se pou... Ebyen, kòm mwen m se anlè m bezwen fè, e m ap fè misye, m ap bay misye longè. Fouch, m bay misye longè, e m bay misye yon ti gwosè. La m avanse, m ap bay misye yon ti gwosè la. M bay misye yon ti gwosè. Epi, e ban m avanse. Kòm se bò machin nan misye bezwen kanpe. E m kenbe misye bò machin nan. M kenbe misye bò machin nan. La. Ok. Epi, bon, kounye a la, m pral ekri yon ti tèks pou misye. M pral ekri yon ti tèks epi m fini. M fini la, m pral ekri yon ti tèks pou misye. M vin nan tèks tou. M klike. M ap ekri mon cousin. Mon cousin. E m vin la, m klike ankò. Bon, kounye a lè la, e toujou menm jan ansanm ak foto a. E m pral fè yon ti ouvri foto a. M pral fè yon ti ouvri l epi ban m tou al plase l yon kote pou m pa. M tou plase l yon kote la. La. Epi la se koulè, tout sa yo se enstriman pou travay. Pou travay, pou travay, pou ba l lonb, ba l moto, mon cousin, e ban m ba l koulè. Ki koulè m ta ba l? M ba l koulè wouj. Wi. M ba l koulè wouj. Epi, bon, m bezwen bay sa lonbraj. M bay lonbraj la. M ba l lonbraj. Sa se pou lonbraj. wi, sa se pou si m bezwen fè l fè koub. Bezwen fè ekriti a, oh, twòp, twòp bagay, twòp bagay, twòp bagay. Ya, ban m fè fè koub konsa. Mon kouzen, la. Mon kouzen. Epi, m vin bò isi. M ba l yon ti koulè blan. Mon kouzen. Epi lè m fin fè mon kouzen, se bon, sa depan de bagay ou bezwen mete a. Bon, m pa konnen. M pa konnen ou menm. Sa depan de bagay ou bezwen mete a. Epi, ou aktive l. Ou klike la. Klike, ou klike, ou klike ankò. Epi, yo mande w pou anrejistre. Anrejistre. Epi, tout bagay fini. Bon, m pral montre w. Lè m di tout bagay fini, m pral montre w. Epi, m fin travay foto a nèt. E m vin nan galri. M vin nan galri, m ap chache foto. Gen plizyè albòm, m ap chache foto pizza. Foto pizza, epi m gen 55 foto, sa m fè anpil bagay m ale. Epi men videyo. Men videyo a, sa vle di ke, ou wè gen bagay, gen bagay la, gen bagay la. Sa vle di ou menm ki renmen travay la, abone a paj la. E ou menm ki kontan travay m ap fè a, si w ta vle rankontre nou sou Facebook, w ap tape Artiste pour Christ Estimé, w ap jwenn nou. E sou Instagram, se Black Ito Estimé. Epi sou Twitter, se Célébé Estimé. E se te yon gran plezi pou m te avè nou aswè a. Bòn nwi, ke Bondye fè nou pase yon bon sware e pou nou leve demen maten an byen ankò. Tchaw, a la pwochèn. Bye bye.